Frè, ou pa janm pale a moun, manman, m pa gen pwoblèm a moun, non. Pitit mwen di m li pa konn gen pwoblèm a moun, manman. Kè w pa bezwen sote, tout moun anba yo se moun pa m. Mezanmi, pitit mwen an inosan. Pitit mwen an pa konn anyen. Pitit mwen an pa konn anyen. Pitit mwen an se pitit mwen, li se konpè m. Mezanmi, depi m rele pitit mwen an, li. Men pitit mwen an tèlman renmen manman l, li pa gade l nan je. Mezanmi, premye pitit mwen, m pa jwi l, m pa jwi l, m pa jwi l, m pa jwi l. Sa n ap di, sa n ap di pou mwen, fè m gras non. Fè m gras non. Tout nèg yo fè konsa menm. Pa pwòch! Pa pwòch! Pa pwòch! E vwala, nou kapab remake nou wè e tout moun ki nan vilaj sa yo menm ki ap kite les lieux pa rapò avèk zak e briganday ki te kreye nan vilaj sa yè. Nou kapab remake e moun yo menm yo te epengle yon sèten de chenn. Vwala, yo te epengle yon sèten de chenn li menm ki ap kreye latwoublay o nivo de vilaj sa. Nou kapab remake nou wè e tout popilasyon an nan moman ke n ap pale la, y ap kite. Y ap kite vilaj la e deja gen moun ki mouri. E toutalè konsa nou menm nou pral pèmèt ou viv e kòman e vwala e chenn jan moun yo te anonse l la li menm li te e tiye yon jèn gason ki rele Papouch e vwala e moun yo arive jwenn kò a, yo arive jwenn kò a remake nou wè kapab remake wè jan kay yo menm e nan vilaj sa yo nou wè kay yo e ki konplètman kraze, nou wè kay yo ki kraze e manman moun yo e madanm e vwala e Papouch li menm li enkonsolab, li pa ka e kenbe dlo nan zye l nan moman ke n ap pale a se konsa e vilaj Isa ki twouve l nan Taba vwala e 49 e zòn e Pènye se konsa sitiyasyon li ap evolye. Pa bliye sa gen yon bon sèten tan depi sitiyasyon l ap evolye o nivo de vilaj Isa e tout popilasyon e prèske kite e kay yo, talè n t ap remake. E kòm remake nou wè e nan vilaj Isa, nou kòm remake nou wè kay moun yo kraze, e kay moun yo kraze, e kan e sila li menm li te aprè 12 janvye, ONG li menm, OIM, vwala, te di ke se yon lajan li te achte nan men leta, e vwala, te kapab 12 janvye yo lakay nan vilaj la. E vwala, apre sa ke gen gwoup gang ki ap evolye nan zòn sila yo, vwala, yo menm yo ap kreye latwoublay e nan popilasyon an, sa vle di ke moun yo menm yo pa ka viv an pè nan popilasyon an akoz e gang li menm, e vwala, e moun fè konnen ke yon sèten de e chen li menm ki ap kreye latwoublay. Jiska prezan nou menm nou la e nou toujou o nivo de vilaj sa, n ap pèmèt entènot yo viv e kòman e sitiyasyon la ap evolye nan vilaj sa. Se konsa e sitiyasyon la ap evolye la. Jiska prezan lapolis li menm, yo fè konnen ke lapolis li enpwisan, lapolis enpwisan pa rapò avèk gang, vwala, e ki tou prè e vilaj la li menm ki ap teworize popilasyon. E pa bliye, e nou menm nou la, e nou la, e pou nou pèmèt yo viv, vwala, e pèmèt ou wè e sa ou menm e pa kab wè, e pèmèt ou viv e sa ou menm ou pa gen, e vwala, e posiblite pou kapab wè. E se konsa nou kapab remake sa, nou wè e pi fò e kay ki fèt e nan zòn e nan vilaj sila, nou kapab remake nou kay yo menm yo kraze, e nan moman ke n ap pale an la, e nou twouve nou nan vilaj Isa, vilaj Isa Taba 49. Nou wè pi fò moun e se bote y ap bote, moun yo ap bote, moun yo ap kite e kay yo, vwala, koz, vwala, e gang yo menm e ap teworize yo menm, yo pa gen sekou lapolis, yo pa ka e rete nan vilaj la pou yo pa e gang fini avèk yo, yo menm yo oblije e vide lèl yo, y ap kite vilaj la pou y al pran refij yo lòt kote. Pa bliye yo menm moun sila yo te nan kan sa depi aprè 12 janvye e 2010. Vwala nou jodi a fè e 31 mas 2021, e 31 mas 2021, nou kapab mande sa fè konbyen tan moun sa yo yo genyen yo menm e nan vilaj e sila. Vwala, e se toujou e nan vilaj sa, e nou kapab remake nou wè e pifò kay yo menm yo kraze, yo kraze kay yo, nou kapab remake nou wè e tout bagay moun yo vide atè. e deja, e pifò moun deja ap vide lè lye, moun yo ap kite kay yo. E se konsa sitiyasyon an ap evolye nan vilaj Isa. E n ap toujou envite nou e pwofite, pwofite abone avèk chanèl YouTube la pou nou silvouplè. E pa bliye abone avèk chanèl YouTube la. Se konsa, w ap toujou kapab ankouraje e travay nou yo. E pa bliye abone avèk chanèl YouTube la pou nou silvouplè. Abone, abone, aktive klòch notifikasyon an. Aktive klòch notifikasyon an e konsa w ap ka toujou, toujou jwenn tout dènye e videyo nou menm nou gen pou nou lave, pou nou lage. E pa bliye nou menm nou la, nou la, e nou la pou nou pèmèt entènot yo viv e kòman sitiyasyon nou menm ap dewoule. E toujou, toujou, nou toujou nan vilaj Isa, vilaj Isa, e ki twouve l nan Taba 49, e vwala, e Pènye, e se konsa sitiyasyon li menm ap dewoule nan e kominote sila. Mwen menm, an pwovens m te ye, lè aksyon an bat la. Nan ki kote ou prale? Mwen menm m poko konnen, paske m poko gen kòb pou m anfèmen kay e kay m te anfèmen. Enben, ou pap voye yon mesaj bay leta pou. Bon, m pa ka di leta anyen. M pa ka di leta anyen paske m pa t sou kont leta. M pa ka di leta anyen, m pa t sou kont leta. Vwala se toujou nan vilaj sa, ou ka remake nou wè e pifò moun e nan vilaj sa yo menm se bwote y ap bwote e se bwote moun yo ap bwote e fè konnen ke yo menm yo pa gen kote pou yo ale e vwala ou ka remake wè tout moun se bwote y ap bwote e pa bliye moun sa yo menm t ap viv an pitit kominote e fon ti pale avè nou mesye. M ap pati la m pa gen kote m gad. Ou pa konn ki bò w prale? M pa konn kote m prale. M pa konn kote m prale, se bwote m ap bwote. Gen bagay m avèk kay moun yo pa vle pran yo. Konbyen tan sa gen depi l ap evolye nan zòn sa? Nou m gen 11 an depi m ap viv nan zòn nan la. Gen 11 an e se premye fwa w ap viv yon sitiyasyon konsa? Wi, premye fwa m ap viv yon sitiyasyon sa. M ap bwote, m pa konn kote m prale. Men pou ki rezon nou deside bwote nou? Bon, se pa nou ki di bwote, gen goumen, gen tire, gen katouch nan zòn nan. Kiyès k ap goumen konsa nan zòn nan? Plizyè moun, nèg k ap goumen tout jounen. Se pwoblèm sa k gen la, mwen menm, m pral kot, mwen menm gen 3 timoun m pa konn kote m mete yo. E la nou ka remake ke nou wè tout moun nan zòn isi la, e nan lokalite Isa, e se yon vilaj, e moun yo fè konnen ke yo menm yo pa gen kote pou yo ale, e vwala gen ki gen 3 pitit, yo pa gen kote pou yo ale, nou menm nou la. Mizè, mizè, mizè pèp la ap pase, mizè, mizè nan zòn nan, mizè. Manman, nou wè anmi nan vizaj ou manman, fò ti pale avè nou non. Bon, nou te yon kote, yo mete nou deyò, nou pa gen kote pou nou ale. E ki yo sa k mete nou deyò a manman? Nou wè, Nou wè tout moun ap bwote, nou wè timoun yo avè nou. Timoun yo ansanm avèk nou, n ap kite zòn nan. E kisa ki koz? Jiska prezan ou menm ou pa gen kote pou w ale paske mwen gen pifò moun k ap di yo pa gen kote pou yo ale nan moman la. Yo kraze kay ou tou? Ann resoti. Di non madanm, m tande w ap di kay pa w la kraze li pa boule nan sikonstans Kay mwen an kraze kòmsi mwen menm sa vle di e nan fèm m te ye bon m pa konn ankenn anyen se jis m fèm yon kay pou 1 an sa vle di m apèn gen 3 mwa epi kay la boule. Men w pa konn kiyès ki boule kay ki kraze kay la madanm? Non m pa konn kiyès paske kay la kraze li boule non sèlman sa tou bon se gaz Men kounye a nou wè tout moun nan zòn nan ap bwote ki bò nou prale menm? Espesyalman pou ou gon kote pou w ale? Sa vle di chak moun gen kote pa yo, sa k pa gen kote pou yo ale apiye kò w ka yon zanmi. Ou gen pitit? Wi m gen 3 pitit. Konbyen tan ou gen depi w ap viv nan vilaj sila? M gen 1 an. 1 an? Dakò, mèsi madanm. Beni w tou Bondye beni w tou manmi cheri. Epi nou la nou ta bay sa mwen menm se nan fèm nou te ye. Epi apre sa kounye la lè bagay la vin pase la nou pa t atann avèk sa. Kisa k pase a menm manman cheri? Kisa k pase? Non, m pa konnen sa k pase dimanch lan. Non, pa di sa k pase dimanch lan, kisa k pase? Di nou kisa k pase. Ah men lè mesye a mouri a. Ah ok wi. Epi apre sa kounye la kay la vin kraze. Yo vin kraze kay. Ok nou aprann yè e nan radyo e jisteman e gen gwoup bandi k ap teworize nou nan zòn nan e yo fè konnen ke y ap boule kay nou e nou pa idantifye moun sa yo? Kounye a n ap debarase la pou nou kan nou ba yo zòn nan epi apre sa nou ka. Men nou di n ap ba yo zòn nan, nou gen kote pou n ale? M pa gen kote pou m ale non. kite m la, m pa konn sa Bondye ap fè pou mwen. Ah, ou son, kòmsi ou son bato san destinasyon nan moman ke n ap pale an la? Kòman? Ou son bato san destinasyon, ou pa gen ki bò pou ale? Wi, wi, m pa gen destinasyon. Dakò. Konbyen tan ou gen depi w ap viv nan zòn sa a? Bon, m pa gen lontan non, m gen 8 mwa la. 8 mwa? Ah, ok, dakò. Non, non, m pa tande ki afè sa. Etènèl! Men batay mwen. Ou fon ti pale avè nou, bèl madam? M bouke. Fon ti pale avè nou. Bonjou. Bonjou, manman cheri. Di nou non. Kisa mwen tout moun ap bote nan zòn nan ou menm? Ki radyo k ap pale avè m la? Hein? Ki radyo k ap pale avè m? Se Presse en ligne, manmi cheri. Vibrasyon lakay. Vibrasyon lakay. Salye tou, manmi cheri. M salye nou pou kouray nou, pou pasyans nou. Trè bèl travay n ap fè. Konpliman, felisitasyon. Monchè, jan w wè n ap bwote a, mwen menm tou m ap poze tèt mwen kesyon. Poukisa n ap bwote konsa? Paske lè nou t ap rantre la, nou te vrèman antre slow, nou te antre dous. E menm si moun ki te antre la yo, menm si yo te gen dife tout dan yo, yo pa t ka antre sou teren moun yo konsa. Sa m ap repwoche avèk Leta, poukisa yo pran popilasyon inosan konsa, yo vin nan mete nan koulè lanfè sa? Èske se achte yo achte tè a? Nou pa konnen. Èske se pran yo pran tè a yo mete moun yo? Nou pa konnen. Poukisa batay la? Nou pa konnen. Ah bon, poukisa batay la? Nou pa konnen non. Oh, mwen gen lòt moun ki gen moun ki viktim, ou pa gen moun ki viktim pa rapò a tout sa Non, kay mwen ki boule, tout sa m genyen boule nèt nèt. Men jiska prezan nou pa konnen kiyès ki alawotè de tout ak sa yo? Non, m pa konnen. Jezi sèl ki konnen. Sèl bagay m di Bondye yon gran mèsi, chapo ba pou li Senyè Jezi Kris, li sove m avèk 9 pitit mwen yo. Yon grenn cheve nan tèt nou pa deplase. Ki bò kounye a nou wè tout moun M pa konn kote m ye, m nan lari. Mwen nan lari paske depi avantyè nou sòti. Sa vle di w nan lari a 9 timoun? M a 9 timoun nan lari a. M son nou kouri. Jis nou konnen nou te ka sòti, nou te ka sòti epi aprè lè lit la fini nou te ka rantre vin rekipere kèk ti bagay nou bezwen. Epi nou te ka kite teren an. Misye byen malere, yon sèl kouri nou kouri an. Se lè nou ap pran nouvèl nan radyo, nou tande kan an boule plat, tout sa nou genyen boule. Tout kay mwen boule nèt nèt, m pa chape anyen ditou ditou. A kilòt m te kouri a, se li k sou mwen la. Konbyen tan ou gen? Sa vle di menm rad sa avè l ou te kouri? Wi, avè l m kouri, li k sou mwen la. Konbyen tan ou menm gen depi w ap viv nan kay sa? Mwen genyen 11 an depi m ap viv la. Se premye fwa w ap viv yon sitiyasyon konsa? Bon, premye fwa m ap viv yon sitiyasyon konsa. Yon mesaj ou t ap voye bay Leta? Bon, sitiyasyon an malgre l te la, malgre l la, men nou pa t konn difikilte a kòman l te fè ye. Ou wè sa m vle di w? Nou te wè mi an, men nou pa konn ki mèt li, sa k te pwodui l. Jis nou wè nou nan sitiyasyon an, nou di Bondye mèsi. Bon, sa k mouri yo, yo ale. Men nou menm nou ankò vivan, nou di Bondye yon gran mèsi. Mèsi anpil, mesye. Sa pa yon pèl mesye. Mesye, moun fanmi pa mete pèl la pi kò vin avè pou nou mete retire l.